Bonswa tout moun, oditris. Bonswa oditris, oditè Ziwa Inter. Nou sommes le mercredi 22 juin 2022. Nou nan studio Dieu seul Almeus. Nan kad yon emisyon espesyal, nou di li nan emisyon espesyal paske li pa rete nan orè abityèl radyo a. Nou vrèman gen anpil bagay pou nou di men nou pa gen tan. Mwen gen onè e merit pou m akeyi avèk mwen pwofesè, ekonomis Etzer Emile nan studio radyo Ziwa Entè, nou nan ri Jean Pierre. Mwen genyen avèk mwen Mèt Vonal k ap mennen emisyon sa a e m gen avèk mwen tou zanmi nou, frè nou Jovens Antoine. Bonswa tout moun e m panse ke pran ti chèz ba w, youn di lòt, nan kèlke minit nou pral pase la, nou gen anpil bagay nou pral di. Bonswa tout moun e bòn odisyon. N ap pran yon koute poz e o retou n ap akeyi pwofesè Etzer Emile. Ok, yon lòt fwa, nou salye oditris, oditè radyo sa, Ziwa Entè, nou nan studio Dieuseul Almeus, nou salye metè an ond nou, enjenyè Odelin Daguin, nou salye kameramann nou, Chotop, nou salye zanmi nou Antoine Joven, se kameramann nou, yon lòt zanmi ki se Kadhafi, ki avèk nou la. Se yon bèl delegasyon, enpòtan delegasyon ki gen nan tèt li pwofesè Etzer Emile, ki la nan studio avèk nou. Nou pral fè yon ti bat bouch avèk li. Avan ke mwen pase pwofesè a, m ap fè plas a zanmi nou e kolaboratè nou ki se Pierre Vonal. L ap, se a li menm avèk nou k ap mennen emisyon sa a. Bonswa tout oditè, oditris Radio Ziwa Inter, bonswa Mèt Charles, bonswa tout moun k ap koute, bonswa ekonomis. Se yon plezi pou nou genyen ou sou antèn radyo sa, Radio Ziwa Inter. E m ap di tout moun bòn odisyon. Nou nan ri Jean Pierre nimewo 1, radyo sa emèt sou 99.9 FM stereo. Se yon onè, jan m te di l o debi, pou nou resevwa avèk nou pwofesè Etzer Emile, ki tout non sa a, li pa yon sekrè pou pèsòn moun, se youn nan konferansye nasyonal nou gen la a, pou n pa di nimewo 1, paske atravè peyi a se yon sèl bagay l ap fè, l ap pale de angajman sitwayen nan yon tan de kriz, sa vle di anpil bagay. Pwofesè Etzer Emile, ou nan radyo Ziwa Entè, e di nou kiyès ou, alò, pou anpil moun yo konn kiyès ou ye, men yon angajman konsa, nou konnen pakou w la te vrèman difisil, ou avèk nou la, byenveni sou Ziwa Entè, e men nou remèt ou oditwa, alò pou moman sa nou remèt ou kle vil lan, di pèp la kisa w pote pou nou. M ap salye w Mèt Charles, e m ap salye ou menm tou Fonal. M ap salye delegasyon ki avèk mwen, e Doktè Jovens, m ap salye Kadhafi, ki se yon zanmi ki la avèk mwen, ki sòti Jeremi, e tout ekip teknik lan ki ap rann ke difizyon an pase lwil nan radyo Ziwa Entè. E tout moun k ap tande, tout oditris, oditè ki nan Lèziwa, se premye fwa m pale nan yon radyo nan komin nan, nan tout zòn nan, an dirèk. M konn abitye fè de twa entèvyou, de twa emisyon nan depatman, nan telefòn. Men s on onè pou mwen jodi a pou m nan Iwa. E se dezyèm fwa m vini nan Iwa de tout vi m. M te vini yon fwa pandan m te timoun piti. Jodi a m vin la, m santi m kontan. E mwen sitou akèy ke mwen resevwa nan radyo a. E mwen kwè ke mwen panse ke gen anpil bagay ke n kapab fè ansanm, gen anpil bagay ke nou ap di. Malerezman, nou pa t pwograme fwa sa a pa rapò avèk kontrent yo, tan yo, pou n te fè yon gwo aktivite gran piblik, pou n te reyini tout moun nan vil la pou nou pale. Men m panse ke se yon bagay k ap vini byento. Wi, sitou nou gon 24 septanm k ap vini la. Se sa. M pa kapab konfime l, paske ajenda a trè trè chaje. Men m panse ke n ap travay sou sa. E jan Kada renmen di li, depi m pwomèt, m ap kenbe pwomès la. Men m poko vle pwomèt nan sans sa a. Mwen, pou moun ki pa twò abitye avèk mwen, mwen se ekonomis Etzer Emile. Mwen leve nan Grandans. Mwen fè tout klas mwen nan Jeremi jiska filo, segondè, byen antandi. E mwen al evolye Pòtoprens, mwen fè etid mwen aletranje, Taywann. Mwen gen yon metriz e mwen enplike anpil kòm ekonomis. M ap ansenye nan inivèsite depi dizan, Pòtoprens. E mwen fè emisyon Tele Karayib, mwen fè emisyon sou Facebook, sou YouTube ke de moun konn gade, ki rele Edikasyon Ekonomik. E nan sans sa, m ba tèt mwen yon misyon pou m pale de twa sijè. Pou m pale de angajman sitwayen, sa vle di kijan pou sitwayen yo kapab jwe yon pi gwo wòl nan chanjman. Mwen pale de edikasyon finansyè, sa vle di ke kijan pou n aprann plis sou afè lajan. E twazyèmman, m pale sou antreprenarya. Sa vle di kijan pou nou fè biznis. Twa sijè sa yo vin ban mwen yon popilarite, e mwen admèt li, yon notoryete atravè peyi a, atravè diferan fòmasyon ke m ap fè, konferans, atelye, tout kote, e de pli zan pli anpil moun ap mande l ta renmen ke ou deplase pou vini. M pa gen ase tan, m pa gen ase enèji, m pa gen ase resous tou pou m satisfè tout gwoup moun ki ta renmen tande m nan peyi a. Men m fè sa m kapab, e se nan sans sa a m gon toune m ap fè la nan depatman an ki kòmanse isi a. N ap prale Ansdeno toutalè, n ap Dànmari demen maten, n ap pral Jeremi, n ap pral Koray. Nou fè 5 komin ke nou panse fwa sa a ki priyoritè, lòt komin yo ap jwenn nou on lòt lè. Donk an gwo se sa, mwen bay tèt mwen devwa pou ke mwen travay sou fòmasyon, fòmasyon moun nan peyi a, paske m rete kwè ke lè sitwayen yo fòme pi byen, y ap ka chwazi pi bon dirijan. E lè yo chwazi pi bon dirijan, e se pi bon dirijan ki pral ka fè chanjman an. Donk chanjman an kòmanse avèk kalite sitwayen. E se pou sa ke nou mete anfaz sou aspè sa a, fòme moun pou n ka rive fè emèje pi bon lidè, e se pi bon lidè ki pral kapab pran pi bon desizyon, e se pi bon desizyon an ki pral chanje peyi a. Chanjman yon peyi, li pa sot nan syèl, li pa sot anba tè, li pa sot kay blan. Li soti nan aksyon, nan desizyon ke moun k ap dirije yo pran. Mentnan, ki moun k ap dirije? Li reflete sitwayen yo. Donk, si w gen de sitwayen iresponsab, ki pa avize, ki pa konprann, ki pa konsyan, ki pa gen konviksyon, li pral ba w de dirijan ki menm jan an. Men lè w fòme sitwayen an pou l vin pi responsab e pi avize, se nan mitan l ou pral jwenn pi bon lidè. Donk, pou nou, nou nan yon batay pou chache pi bon lidè e k ap pase pa fòmasyon sitwayen, e paske nou rete kwè ke peyi sa a, jan l ye la a, li kapab chanje, e l ap chanje, men pa avèk menm kalite moun ki mete l nan sa l ye la yo. Se de lòt lidè ki kapab emèje e pou kapab fè chanjman tout bon an avèk konviksyon, avèk patriyotis, avèk konpetans sitou, avèk bokou de kouraj. Ok. Se m pa vle monopolize deba, men petèt ou gen yon. Bon, e ap tout sa yo ekonomis, kesyon m gen pou ou, ki kote motivasyon sa soti, paske w pase nan tout peyi a, e menm aletranje pou rankontre menm ayisyen ki nan dyaspora pou pale de 3 e bagay ou sot di yo la, edikasyon finansyè, e antreprenarya, epi ki angajman pou yo pran. Ki prensipal motivasyon? Si m di w, ou p ap, gen moun ki ka pa konprann. Motivasyon m nan trè senp. Motivasyon m chita nan satisfaksyon ke prezans mwen bay moun yo lè m al vizite yo. Sa di ke nivo antouzyas, akèy, lanmou mwen wè yo ban mwen lè m al yon kote, men sa k motive m nan. Paske m ka di l piblik, mwen pa touche lè mwen deplase al fè konferans okenn kote. Si m ap fè yon seminè pou enstitisyon, etsetera, nan Pòtoprens ki peye pou sa, pap, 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 oubyen patisipe. Brèf, men konferans m ap fè an pwovens yo, mwen pa reminere pou yo. Donk, ofinal, motivasyon m, se paske m wè mwen itil. Vwala. Mwen wè m itil, mwen wè moun yo renmen sa k ap fèt la, moun yo ankouraje l, moun yo ban m antouzyas, moun yo ba w gou e pou ou di ke w ap fè l, w ap fè l chak fwa w fè l. E dezyèmman, ou panse ke w fè enpak sou moun. Si w fè enpak sou moun, pou mwen se yon satisfaksyon ke l ye. E pou mwen, li gen plis valè ke lajan. E gen anpil egzanp ke m te kapab pran. E dènyèman, m ale Côte de Fer. M fè yon fòmasyon pandan yon jounen sou antreprenarya, soti bay konsèy sou biznis. Epi gen yon zanmi ki di mwen, Ekonomis, se mwen pa t gentan poze kesyon nan konferans lan, nan seminè a. E pandan m pral moute machin nan, misye di m, ban m yon minit. M di pa gen pwoblèm. Li di m gen yon boulanjri, men pwoblèm ke n ap fè fas. M konnen w se yon, ou gen ekspètiz, paske mwen gen yon metriz an antrepriz, sa di mwen plizoumwen gen anpil ide sou kijan biznis kreye, jere, etsetera. Li ban m yon ide pa rapò avèk kesyon sa yo ke m ap fè fas, pwoblèm sa yo. M pran tan m, mwen di misye men, men, men sa l sipoze fè kòm desizyon. Men kisa l sipoze fè kòm estrateji. Men kijan pou l fè pou l relanse. Misye rele m apre 6 mwa, li di m ou sonje m? M di l di non, non, m pa vrèman, non, ou konnen, m rankontre anpil moun. Li di men kote boulanjri m nan ye kounye a. Jis paske w te ban m konsèy, paske w te di m tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, epi m te fè l, men sa l bay. Lè m fin tande misye, m souri, m di men, kisa ki pi enpòtan nan vi a, lè w konnen w kapab enpakte vi lòt moun? Ou itil. E se menm bagay la. So mwen rankontre enòmeman de moun atravè peyi a ke m santi ke pawòl mwen avèk sa m pote pou yo itil yo, e se sa k motivasyon m. Vwala. E m ap kontinye fè l jiskaske n touche le plis de moun posib pou n rive sa sa m di w la, de sitwayen responsab, de sitwayen ki prè pou angaje yo, e de sitwayen ki kapab chwazi pi bon lidè pou dirije yo. Ok. E, men, tout bagay sa, pwofesè Emile, nou konnen li pa ka rete nan kad konferans sèlman. Ide sa yo, yo ta sipoze konkretize. M dakò avè w lè w di m ou bezwen rankontre de lidè nan zòn yo. Ann di w gon mesaj, mesaj w ap pwone a, ou menm sèl pa ka rive sou tout moun. Ditou. Il vous faut des leaders. Se pou sa ke menm mesaj la, sa w vin di m la, m ap pale yon lòt moun m pral pwopaje mesaj la. Men, finalite a. Non men fò n rive yon lè, yon fwa pou ke nou bati ekip la. Nou bati ekip la pou ke nou pwopoze tèt nou kòm pwojè politik, kòm òf politik. Paske, non men nou oblije rive la. Jenerasyon pase yo, yo pa dakò moun serye, jenès la. Non men fwa sa a, l ap oblije. Jenès la gen dwa goumen pou lòt moun, men pa gen dwa. L ap oblije diferan, l ap oblije diferan paske nou pa deside fè bak. E gen moun dènyèman mwen gen yon pwòch mwen ki di m ap vini Wa Plèzi Wa, li pwobab pou nou fè yon ti entèvansyon nan radyo a, li di piga Etzer al nan bagay politik pou y al manje l non, men m di an reyalite yo pa ka touye tout moun. E tou, fòk gen moun serye ki fè politik. E sa m te di li, donk di nan sans sa m dakò avè w. Mwen panse ke nou gen obligasyon pou n fè politik nan peyi Dayiti. Nou gen obligasyon pou sa. Men se pa yon bagay Etzer Emile pral fè. Mwen menm, mwen menm mwen nan faz fòmasyon an. E la m ye. Ban m mande w sa. Tann mwen wi, Géraldi. Géraldi. Paske si n pa fè fòmasyon an, nou vin avèk òf politik la demen maten, li p ap mache. Yo p ap ka aksepte l paske moun yo poko konprann dimansyon kesyon yo. Donk, se fòme moun yo dabò. Epi gon jou k ap rive, n ap oblije vin avèk òf. E se pou sa ke n ap konekte ki lidè ki gen la nan depatman an, etsetera. Dabò, ou panse se yon aza ke m konekte a Kadhafi? Se yon aza ke m konekte a Doktè Jovens? Non, se pa yon aza. Se de jenn gason, jenn fanm ki reyalize ke yo gen yon bagay an komen ki rele Ayiti, e gen yon bagay yo kapab fè ansanm. Yo pral itilize konpetans yo ak enfliyans yo pou yo fè l. E se egzakteman nan dinamik sa ke n ap konstwi la jodi a la. Ok, si m byen konprann, seri de konferans sa w ap fè atravè peyi a, lè yon jèn fanm, jèn gason, lè yon moun fin tande l, li ensite li pou l angaje li. Ya, e gen de estrikti menm o nivo depatman, komin k ap kreye pou kapab rasanble moun yo. Paske, jan m di w la, nou p ap fin di moun nan yo fò l chwazi pi byen e demen maten, nou kite yo chwazi ant pire et mauvais. Bon, fò n rive yon lè, m pa konnen ki wòl chak moun pral jwe, men nou oblije rive yon lè pou n konstwi yon ekip nan yon mouvman nasyonal ki kapab gen vizyon pou l pote pa rapò a chanjman peyi a. E nou gen obligasyon pou n fè sa. E nou gen garanti ke gen yon ekip de moun ki la, ki te la, ki te la avan, nou si ke pa pral okenn kote avèk peyi a. Donk nou pa kapab kontinye ap jwe wòl spektatè, ap aplodi, pandan ke ekip la pa janm genyen. Fòk jwè yo chanje. Ok. E nan jou pase yo, ekonomis, ou te fè yon deklarasyon, ou di, pou Ayiti chanje, fòk gen moun mouri. Men, ou ka fè nou pi klè sou sa, kòman? Ya, m te fè deklarasyon sa a Leyogàn an me 2021. Sa fè apeprè 1 an, 1 an, 1 an, 1 mwa. E m te di l nan yon kontèks byen presi, paske mwen reyalize ke gen de moun mwen rele ki rezistan a chanjman. Sa di ki just p ap dakò ke ou fè chanjman. Sa di ke se, ya, gen de moun ki pa dakò ke ou met sekirite nan peyi a. Gen moun ki p ap dakò ke ou met kouran. E la, nan ensekirite fè. Ya, gen de moun ki p ap dakò ke ou fè wout tout kote. Donk, gen de moun ki rezistan o chanjman. Menm jan tou gen de moun tou ki ap fè krim, ki p ap aksepte vin chanje, vin bon moun. A di li p ap aksepte pou l remèt zam, pou l vin yon bon moun demen maten. Kòmsi moun nan leve nan kòripsyon, li p ap aksepte chanje. Mentnan, mwen di tèt mwen, èske prizon kapab sifi e kapab, m ta di, chwa pou tout moun pa rapò a tout sa w ap fè nan peyi a? M pa kwè sa. M pa di l nan sans ke mwen menm pèsonèlman m gon mal m pral fè chak, m pral fè yon moun, si. Men mwen di ke gen moun, mwen pa panse ke Ayiti ap chanje san yo pa mouri. Ok. Yeah. Dans le sens ke yo tèlman vle kanpe an kwa chanjman an, pou fè chanjman an, n ap oblije frape avèk yo. Ok. Yeah. Donk, kèlke pa, se pa yon mesaj pou lavyolans, men se yon mesaj reyalis. Ok. Se yon mesaj reyalis ki di ke n ap rive yon kote, kèlke pa, gen de moun ki ap oblije pa la. Èske nou ka konprann chak kote ou pase ou gon nwayo ou kreye? Yeah, absoliman. Ok. Absoliman. Pa gon lè ap gon boom ki fèt, a tout nwayo sa yo finalman pou deside, paske aktyèlman, ah, w ap tann moman. Ok. Bon, m pa vle kenbe w twòp paske gen anpil koze pou nou ta pale, men, Mèt Alabre te di m fò m jere bagay la, paske m konnen, wi, gen moun New York ta sipoze al nan konferans lan. T ap twò kontan. E, t ap, wi, ya. E, an nou di nou, m pa konn si w gen yon dènyè kesyon, paske m pa Se pou fame liv ke kominis lan te ekri, kote w te, nan tit liv lan, w te di Haïti a choisi de devenir un pays pauvre, e ou te bay 20 rezon. Byen antandi, pou n ta fè 20 rezon, fò n ta pran anviwon 120 minit, menm plizyè jou pou n pale. Men, sou ki baz ou te chwazi yon tit konsa, ekonomis? Ya, gen anpil moun ki fè anpil deba sou tit liv la. Se yon tit liv ke m chwazi pou kapab pwovoke. Ok. Ya, mwen di ke nou aprann efektivman gen yon wòl ke etranje jwe nan peyi a, sot depi nan esklavaj, pase nan dèt de lendepandans, okipasyon amerikèn, enjerans, etsetera, ki kondisyone an grann pati sa nou gen la a nan peyi a. Men m di, men, apa de sa, ki wòl elit yo jwe nan fè peyi a pòv? E se tit liv la. Ke m, olye m di, olye m di elit yo chwazi fè Ayiti pòv, mwen di Ayiti a chwazi pou m kapab kreye konfizyon an epi pwovoke moun yo a deba. Donk lide se ki wòl elit politik, ekonomik e entèlektyèl jwe nan akselerasyon povrete an Ayiti. Donk se sa. E yo k fè n nan sa n ye la. Non, men mizapa wòl entènasyonal genyen ladan l la. Donk gen de pati, gen entènasyonal, gen elit Ayiti a. So, kèlke pa elit la, li patisipe, li ede etranje a, li fasilite etranje a, li dakò ak etranje a, dèfwa li konn siyen etranje a, li konn fè pi mal ke sa etranje a mande menm. Donk, e gen de fè ke m met nan liv la. Donk, kèlke pa pou eksplike tèz la ke m avanse a. Yeah. Ok. Ok. Ebyen, e Gen yon lòt liv k ap, m ap travay sou li, ki pral kapab prezante de chantye an tèm de transfòmasyon ekonomik peyi a, ki jan pou nou avanse. E lapèch, pa egzanp, mwen konn yon Wi, mwen enterese a bagay sa a anpil. Asosyasyon pechè nan, toutalè la nan Bouchi a. E sa se yon sijè ki enterese m. E nan chantye transfòmasyon ekonomik Ayiti a, lapèch ladan. E se pa yon sijè ke moun pale de li, an jeneral. Li pa gen, pa pale de li. Mwen menm se yon moun ki enterese avèk sa. E m rete kwè ke gen anpil opòtinite ladan, non sèlman pou pechè a, pou kominote ki gen lapèch, men pou peyi a de manyè jeneral. Donk, jiskaske n rive nan yon vrè endistri de pèch, avèk tout mwayen ankadreman e kredi ke sa merite. E se nan sans sa a m panse ke moun Iwa, moun Ansdeno, se de moun ke n ap kontinye pale avèk yo, paske y ap fè yon aktivite de gran, gran, gran potansyèl, men ki bezwen ankadreman pou l ka ale nan faz ke l sipoze ale a, ekspòte fruits de mer, etsetera, etsetera. Ok. E pwofesè, m te kontan gen w avèk nou. Malerezman, pa gen tan. Donk, jan w di a la, ou pa vle pwomèt nou, men m ap, fò m di w sensèman, m ap kwense w menm, Doktè Boutros, Doktè Jovenel, se plis zanmi nou Kadhafi, pou m jwenn yon okazyon. Mesye sa yo, depi w konekte avè yo, ou avè m tou. Non, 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 nou trè konekte, nou trè konekte. Ok. M panse yon pwochèn fwa nou kapab genyen w avèk nou pou kapab gen yon aktivite de grande envergure nan kominote a, paske moun yo ap swete sa, e nou gen emisyon, nou ka toujou, paske misye gen yon emisyon touch à tout, m gen yon emisyon sentèz m fè, nou ka toujou bezwen ekspètiz ou, toujou bezwen konsiltasyon, nou ka toujou fè apèl. Se te yon plezi pou nou te genyen w. M ap di tout moun, nou ka konekte avèk mwen sou rezo sosyo, Mwen gen paj Facebook, ou ka la, ou ka follow mwen, Etzer Emile, mwen gen Twitter, mwen gen Instagram. Nenpòt moun k ap tande, m konnen jodi a tout moun yo konekte sou entènèt la, jèn yo sitou. Nou ka rete an kontak pou n kapab jisteman kontinye gade kontni ke n ap pibliye. Dakò. Mèsi anpil, Gerardy, mèsi anpil, Vonal. Vonal e tout staff teknik ki t ap akonpaye nou nan Radio Ziwa Inter. E mèsi tout moun ki t ap swiv nou nan kominote a. Ok. Enben, ok, Ekonomis, se yon plezi. Bye bye. Ok, mèsi oditris, oditè. Se te yon plezi pou nou te akeyi pwofesè Etzer Emile nan estidyo Dieuseul Alméus, Ziwa Inter. E nou swete yon.